Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote yon lòt edisyon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki deja aprann de òganizasyon an, ki deja gade videyo nou, ki deja pataje yo tou avèk zanmi yo, avèk fanmi yo. N ap mande w pou toujou kontinye fè sa. Vizite sit entènèt nou an nan www.lanbimawonayisyen.org, kote w kapab aprann plis de òganizasyon an. Si w ta renmen voye yon imèl pou nou tou oubyen rele nou nan youn nan nimewo telefòn nou yo. L ap yon plezi pou nou, pou nou reponn tout kesyon ke ou te kapab genyen sou òganizasyon an e ki fason nou menm nou vle pou kontribye avè nou, pou kolabore avè nou, pou nou kapab evolye kòm yon òganizasyon. Kòm ou te deja konnen, nou te mete pou ou rezon nimewo 1 a 27 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Ba nou raple w ankò, pwojè Tounen Lakay la se te yon inisyativ òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen te pran pou l te ankouraje refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo mete men ansanm, pou yo travay avèk zanmi nou yo, fanmi nou yo, konpatriyòt nou yo ki sou teren an. Nou konnen kijan sa ye, nou pran nouvèl yo, nou konn kòman bagay yo ye. E nou twouve ke li enpòtan pou nou te kapab reyini nou an kò e an espri pou nou te kapab remèt a peyi a lavi l te ba nou an, pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou sèvi peyi a. Jodi a, se yon plezi pou nou, pou nou pote pou ou rezon nimewo 28 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Ou menm ki te deja pataje oubyen gade nimewo 1 a 27, nou di w mèsi e kontinye pase mesaj la. E si ou gen yon rezon ke ou vle nou menm nou pataje pou ou sou platfòm nou an, ki dwe sèvi kòm youn nan rezon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, n ap mande pou voye l pou nou pa imèl, oubyen rele nou nan nimewo telefòn nou yo, n ap kapab pataje l pou ou. Pèmèt mwen li l pou ou, rezon nimewo 28 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ap katriyèm kouplè Ladesalinièn la, Ladesalinièn nan an kreyòl, ki di, Pou Ayiti, o non zansèt yo, ann leve tèt nou gade anlè, pou tout moun mande Granmèt la pou li ba nou pwoteksyon, pou move zanj pa detounen nou, pou n ka mache nan bon chimen, pou libète ka libète, fòk lajistis blayi sou peyi a. Kòm nou toujou di w, chak lè w ap tande rezon sa yo, espesifikman rezon nimewo 25 a 29 la nou gen pou nou pote pou ou a, espesyalman kouplè Ladesalinièn nan, n ap mande w pou w panse a mo yo, imajine ke ou menm nan ki pozisyon ou ye aktyèlman, èske ou menm kòm sitwayen ayisyen, èske ou pran angajman pou mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou sèvi peyi w? Ban m raple w ankò, nimewo 28 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se katriyèm kouplè Ladesalinièn nan. Pèmèt mwen li l pou ou ankò. Pou Ayiti, o non zansèt yo, ann leve tèt nou gad anlè. Pou tout moun mande Granmèt la pou l ba nou pwoteksyon, pou move zanj pa detounen n, pou n ka mache nan bon chimen, pou libète ka libète, fòk lajistis blayi sou peyi a. Ankò yon lòt fwa, nou remèsye ou menm ki te gade videyo sa. Kontinye sipòte òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen avèk lòt òganizasyon ou konnen k ap defann nan enterè pèp nou an, k ap defann enterè peyi nou an. Nou ta renmen rive nan yon pozisyon ke tout òganizasyon sa yo fè yon sèl pou nou rezoud pwoblèm sa yo, tout pwoblèm sa yo nou konnen ke peyi nou ap fè fas avè yo, pwoblèm nan nivo sosyal, ekonomik, kiltirèl, menm politik. N ap mande pou toujou kontinye sipòte òganizasyon sa yo, sipòte òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki vle travay ansanm avè w, avèk tout konpatriyòt nou yo pou nou defann enterè goud la. Ankò yon lòt fwa, se te òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ki te pote pou ou rezon nimewo 28 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se katriyèm kouplè Ladesalinièn nan. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou salye tout konpatriyòt nou yo, òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.